Èske mete pantalon se peche daprè Labib? Men, avan nou reponn kesyon sa a, kite nou pran kèlke pousyèd segond pou nou salye chak grenn moun ki pran di tan pou gade videyo sa a e ki pral pran plèzi yo pou yo like, pataje e kòmante videyo sa a. N ap raple w, se sèl fason ou kapab ankouraje nou e ede nou fè travay sa a pou nou ale pi lwen. Byen, mèsi. Èske mete pantalon se peche selon Labib? Ebyen, pou n konprann oubyen pou n kapab reponn avèk kesyon sa a, ann nou al gade ansanm ki sa Labib di. Ann ouvri Bib nou ansanm nan Detewonòm 22, vèsè 5. Detewonòm 22, vèsè 5. Fanm pa gen dwa mete rad gason sou yo, gason pa gen dwa mete rad fanm sou yo. Senyè a, Bondye nou an, pa vle wè moun k ap fè bagay konsa. Men, pou n konprann byen pawòl ki di nan pasaj sa a oubyen nan vèsè sa a, nou dwe tounen dans la création, aux épîtres de Genèse, particulièrement dans le chapitre 3, le verset 21, ki di, Lè sa a, Senyè Bondye a pran po bèt, li fè rad pou Adan ak madanm li. Li abiye yo. Lè sa a, Senyè a pran po bèt, li fè rad. Oke, li fè rad pou Adan ak madanm li, li abiye yo. Premye bagay nou dwe soulinye nan vèsè a, sèke li pa fè diferans, li pa distinge rad ke Senyè a fè yo. Li sèlman di Senyè a fè, li pran po bèt, li fè rad. Sa vle di la a pa gen yon distenksyon. Vèsè a pa eksplike ke li pran po bèt li fè pantalon pou Adan, li fè jip pou Èv. Non. Li di lè sa a, Seyè a, Bondye nou an, pran po bèt, li fè rad pou Adan ak madanm li. Oke. Sa a ki dwe klè pou tout moun. E dezyèm bagay nou dwe soulinye pou n konprann sa ki di nan Detewonòm 22, 5 lan, se ke nou dwe ale dan lakilti chak pèp, chak nasyon, chak ras. Labib etanke yon liv inik, oke, ki kapab, ki la yon liv inik pou tout ras, tout nasyon, tout peyi, tandiske chak peyi sa yo gen pwòp kilti pa yo. Oke, chak peyi sa yo gen pwòp kilti pa yo, sa vle di ke gen kote, gen anpil peyi kilti pa yo se wòb, anpil peyi an Azi, anpil peyi an Afrik, kilti pa yo se wòb. Ok, se wòb, ok. Malgre nan wòb yo, gen de diferans, gen yon bagay ladan yo, gen yon modèl ladan yo ki distenge fi e gason, men se sa k fè m di, vèsè sa a pral depann de kilti, de ki peyi moun nan ap viv la. Ok, sa vle di yon moun pral peche akoz de vèsè sa a, selon depan de ki peyi l ap viv. Ok, si nou tounen nan kote nou sot li a, nan Jenèz chapitre 3 li vèsè 21 an, n ap wè ke Senyè a te di l fè rad, li pa fè distenksyon. Li pa pale de pantalon menm. Li pa pale de jip menm. Ok? Li pa fè, li pa pale de sa yo menm. Li sèlman, li di, Senyè a fè rad li mete sou Adan ak madanm li. E si nou fè yon ti bak, mes frères et sœurs, Dans le temps de Moïse, dans l'ancien temps, nou pral fini pa konprann, m ap raple nou ke Moïse et les anciens sacrificateurs, yo te toujou abiye avèk yon tinik, sa vle di avèk yon wòb. Yo te toujou abiye avèk wòb. Yo pa t konn mete pantalon. Se wòb sèlman yo te konn abiye. Ok! Sa vle di kesyon pantalon jip la non, pa t genyen l. E sa ki pi klè a, menm Bondye le kreyatè, menm Bondye le sovè, menm Bondye le redanmtè, le kreyatè, ok, lèt siprèm, Lòske Bondye pran fòm, ok, lòske Bondye pran fòm yon èt imen, ok, li pran yon fòm yon èt imen, li konn mete wòb. A, ou flou? Sa ou ta anvi di sa evanjelis la ap di la? Ebyen, ann fè Labib pale. Ann ouvè Bib nou ansanm nan Ezayi chapitre 6 le vèsè premye. Ezayi chapitre 6 vèsè premye. Li di, Ane wa Jozyas mouri a, mwen wè Senyè a. Li te chita sou yon gwo fotèy byen wo, ke wòb li te plen tout tanp lan. M ap reli pou ou, mè frè e sè. Ane wa Jozyas mouri a, mwen wè Senyè a. Li te chita sou yon fotèy byen wo. Ke wòb li te plen tout tanp lan. Sa vle di, menm Dye lòske li pran fòm yon pechè oubyen fòm yon imen, sa se Ezayi ki t ap pale la a, Ezayi pral di ke nan ane ke wa Jozyas te mouri a, li wè Bondye. Ok? Ezayi di l wè Bondye chita sou yon gwo fotèy byen wo e ke wòb ki te sou Bondye a, li te plen tout tanp lan. Sa vle di, menm Bondye, ok, lòske l pran fòm yon imen, li konn mete kisa? Wòb. La ankò, vèsè a pa mansyone swa kesyon pantalon oubyen swa kesyon jip. Lwen de la. Li pa pale ni de pantalon, ni de jip. Sa ankò mwen vle ki klè pou tout moun. E si nou vle ale pi lwen, menm dan le Nouvo Testaman, oubyen pi pre nou la dan nòt è, ou pral fini pa remake Jezi nan pakou ministeryèl li te toujou konn abiye avèk wòb. Jezi te toujou konn abiye avèk wòb. Ann ouvè Bib. Ann gade kisa Labib di. Matye chapitre 9 le vèsè 20. Matye chapitre 9 le vèsè 20. Ann li ansanm. Lè sa a, yon fanm ki te malad pwoche bò kote Jezi. Li te gen yon pèdisyon depi 12 an. Li manyen rebò rad Jezi a. Ki sa l manyen? Li manyen rebò rad Jezi a. Sa vle di ki sa, mè frè e sè? Mwen vle nou konprann lesansyèl, se pa yon kesyon de mete pantalon ki peche oubyen pa mete pantalon pa peche ou pa, men lesansyèl se konnen byen se. Mwen t ap di ke lesansyèl se pa se ke ou mete pantalon ou pa, ou peche ou pa, men se ki sòt de pantalon ou mete a. Ok paske wap gade byen de la kilti ayisyèn ou la kilti fransèz ou pral wè ke yo me fè pantalon gason yo fè pantalon fi ok gen de sin ki idantifye pantalon sa se pou fi pantalon sa se pou gason èske nou konprann pantalon sa se pou fi pantalon sa se pou gason Mete pantalon se pa li k pwoblèm lan nan kilti pa nou an. Men lesansyèl, pantalon an, se ki tip de pantalon w ap mete. Èske ou ka mete yon pantalon sou ou Etanke kretyèn, etanke moun k ap suiv Kris, ou ka mete yon pantalon sou ou epi ki ekspoze tout kò w, tout pati entim ou sou plas piblik. Obligatwòman w fè sa, m ap di w, obligatwòman w peche. Paske Pòl egzòte lè fanm kretyèn de, se sa k fè l di, je veux que les femmes vêtues d'une manière décente, avec pudeur et modestie. Ok, selon 1 Timote 2, le vèsè 9. Sa vle di Pòl egzòte nou, etanke fanm kretyèn oubyen sèvant Bondye, ke nou dwe abiye yon manyè ki desan, yon manyè ki agreyab. Sa vle di ke pantalon ou pral mete a, èske se pa yon pantalon ou pral itilize ki pral ekspoze tout pati entim ou, tout kò ou, obligatwaman ki ou ekspoze tout kò ou, ki pral rann yon tantasyon avèk lèzòm, ki pral rann lèzòm tante de ou menm. Obligatwaman ou rann yon moun tante, ok, li pwovoke, ou pwovoke yon tantasyon moun nan tante, ou peche, mè frè e sè. Ok, se sa k fè, pantalon an se ki tip de pantalon? Men èske yon moun ki ap travay yon kote ki gen anpil pousyè, li achte yon pantalon ki pa yon pantalon ki sere jan m sot di deja ki ekspoze kò l, li mete pou l epanye, pou l epanye l de enfeksyon, pou l pwoteje pati jenital li, s on moun ki peche? Non! Èske yon moun ki ap viv an Frans, Kanada, Chili, nan peyi, nan moman ete yo, nan moman frèt yo, yo pral travay, yo mete yon pantalon, ok, pou jere kò yo, èske yo peche? Non, lwen de la. Men frè e sè, sa vle di kisa m vle fè nou konprann? Se pa mete pantalon an ki pwoblèm lan, men se ki pantalon ou mete. M vle nou konprann vèsè a byen. Ok? M vle nou konprann ke vèsè a byen. E se rezon pou lakèl mwen ankouraje nou. Paske mwen konnen ke gen legliz, gen sèvant, gen madan pastè, gen pastè. Le jou e ou yo ta kontre yon sèvant avèk yon pantalon, li mèt yon pantalon nòmal, yo pap di l bonjou. Li gentan pa kretyèn ankò. San chèche rezon e koz ki koz moun nan met pantalon an. Men frè e sè, ouvri zye nou, li la parole de Dieu avèk apeti. Mete nou disponib e dispoze pou Bondye kapab jwenn nou. Ok, pou Bondye kapab jwenn nou, pou Sentespri a kapab ansenye nou verite yo. Pou nou sispann. Ok, fè de diskisyon vèn, pou nou sispann voye moute, pou nou sispann, ok, voye de bagay, fokis sou de bagay kòm laverite ki pa sa, ok, pou nou sispann bay la pawòl de Dye kwonolojik pa nou, ok, mete nou disponib e dispoze pou Bondye jwenn nou. Se te toujou avèk menm plèzi a, menm detèminasyon an, se frè w, Zanmi w, Evanjelis Lobèch Letay. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous garde. À la prochaine.